M salye tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? E jodi a, m vrèman endinye, konprann? E lè w ap gade, lè w ap gade yon pakèt kòmantè, e de seri de moun k ap di nenpòt bagay, k ap di nenpòt kwa, yo di sa yo pa konnen, yo antre nan tout bagay. Konprann? E gen de moun yo, bon, m pa konn sa yo, paske pou yo menm, depi yon moun pa Ayiti ou byen. Konprann? Depi yon moun pa Ayiti ou byen. Donk, se vre Ayiti gen ensekirite, gen yon pakèt lòt bagay ki ka fè yon moun pa byen, ou konprann? Men, gen de moun tou ki pa Ayiti, ki pa byen tou. Ou ka pa Ayiti ou pa byen wi. Se pa paske w Ayiti gen ensekirite, gen yon pakèt lòt bagay moun pa ka sòti. Men gen yon jan w ye Ayiti, oubyen gen yon jan w ye deyò nan yon lòt peyi, pito w te Ayiti. Konprann? Pito w te nan peyi ou alèz. Lè m di w alèz la, nan yon sans, nan yon sans, ou alèz, konprann? Men gen de kote w ye ki bon w lapèn, ki bagay. Donk, kòmantè yo, yon pakèt moun k ap ri nan malè, nan malè moun, ou konprann? Y ap di sa yo pa konnen. E m fè ti videyo sa pou m di nou, gen yon pakèt moun ki te Chili, oubyen dènye tranch moun ki rive Chili yo, gen yon pakèt ladan yo ki pa byen. Ou konprann? Se pa di m di yon moun pa byen Chili, men gen yon pakèt moun ki te rive nan fen manda Bachelet la, konprann? Nan fen manda l la, pou rive sou, gen yon pakèt moun ki te vini rantre sou Piñera. Donk, dènye tranch moun sa yo, moun sa yo se yon kalamite yo pase, sitou pou medam yo. Medam yo konn sa m ap di a. Paske gen medam, gen fanm jiskaske yo kite la, y ale Meksik oubyen yo depòte yo Ayiti, yo pa t janm travay. Konprann? Se mari a ki deside, paske gen yon pakèt nan medam yo, gen yon pakèt ladan yo ki gen dwa pa t vle ale, men pliske yo pa gen mwayen, se vre yo gen dwa, yo gen yon mari, men se mari a k ap travay depi lè yo vini an, paske medam yo te difisil anpil pou yo jwenn travay. Paske non sèlman yo pa gen papye, e lè yo jwenn yon ti travay, travay la mande yo pou yo gen kanè, yon sedoula. Donk, pou yo gen sedoula, fòk yo jwenn yon travay ki ba yo kontra. Yo pa janm ka jwenn travay. E nan sans sa a, se mari a k ap travay. Donk, se mari a ki pran desizyon. Paske moun kapab di moun k ap antre lajan, se li k ap kòmande. Donk, genyen ladan yo ki gen dwa pa t menm vle ale. E yo wè se Ayiti yo ye. Donk, se vre bagay la t ap bon pou yo si yo te rive Etazini, men, donk, yo pa t fin vle ale paske, donk, yo pa t genyen yon, m kapab di, yo pa t gen yon sètitid ke y ap rive. E m wè gen yon pakèt moun Ayiti k ap pale, o yo te byen, yo te sesi, yo te sela. Konprann? Gen yon pakèt moun ki pa t byen. E vo mye ke moun sa yo te, m kapab di, ou pa wè gen yon pakèt moun ki te deside al Ayiti? Konprann? Kiyès ki ta vle al Ayiti nan moman an jan l ye a? Se paske yo pa t byen. Konprann? Men, gen de bagay w ap pale, ou pa konnen. Imedyatman ou pa wè moun nan, ou panse l byen. Ou panse l ap manje. Ou panse l ap. Men si yon moun p ap travay, ou nan yon peyi etranje ou p ap travay, fò w peye kay chak mwa. Oubyen, si w pa, si w yon kote w ap fè, yo ba w fè de jou ou p ap travay. Donk, si w pa ka peye kay la, omwen fò w bay, fò w ap bay manje. Konprann? Pa bliye peyi etranje pa fasil. Se pa yon frè oubyen yon manman w ki konnen, konprann, ki pou sipòte w. Bagay yo pa fasil pou ou. Donk, ou menm, k ap ri nan malè moun yo. Gen anpil nan moun sa yo ki al Ayiti ki kapab tounen. Konprann? Ou menm k ap ri nan malè yo. Se Ayiti w ap ri nan malè yo, gen anpil ladan yo ki kapab tounen Brezil, ki kapab tounen Meksik, ki kapab tounen Chili. E lè yo tounen Chili, w ap wont. Konprann? Paske gen ladan yo ki te gen papye k ap ka tounen, pa ri nan malè moun. Paske nòmalman, moun nan se lajan l ki depanse. Konprann? Mwen m pa ka di se lajan moun nan. Se vre chak moun deside jan yo kapab. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm e Chili m ap viv. M pral gen 6 an Chili. Donk m te gen dwa pa t, m pa t deside pran wout la pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Ou konprann? Men m te anvi ale tou. M klè avè w, ou konprann? M te anvi ale, men m pa t deside pran wout la. Se vre nan ka pa m nan li diferan, m gen definitif. Nenpòt sa ki te pase a, si m te pase, m te gen so, m t ap retounen nòmal Chili. Men si malè yo te voye m tounen, pa gen moun ki te kapab di m anyen, paske se kòb mwen ki te depanse, ni Se kòb mwen te depanse pou m te ale. Konprann? Nan ka moun yo, nan ka moun yo, pa gen moun ki te renmen al, ki ta renmen al Ayiti. Tout moun se yon lòt vi y ap chache. Konprann? Pa gen moun ki te renmen. Se wi yo al Ayiti bagay la pase mal. Men tou, donk, e m wè gen moun k ap di yo te byen Chili, yo te sesi tèl kote. Gen de pafwa, lè w pa wè yon moun, li gen dwa pa byen. Se pa, gen moun ki pa, si w p ap travay, ou pa gen aktivite nan men w, se yon moun k ap, se depan, se de yon moun ou depann. Donk, ou pa byen. Ou pa wè lè yo met avyon imanitè, ou pa wè valè moun ki tounen. Donk, moun sa yo se renmen yo ta renmen al viv Ayiti. E renmen yo te yo ta renmen al viv Ayiti vre. Se pa, se paske yo pa byen. Sitou, m di nou, nan dènye tranch moun ki vini, lè Chili ta pral fèmen an. Moun sa yo vini, non sèlman yo pa gen papye, yo p ap travay, e fòk moun nan manje chak jou, fòk li peye kay, ou konprann? E depi w pa la, ou gen yon pakèt moun ki gen espwa sou ou, yo pa bezwen konn si w ap si w ap leve lou, si w ap leve lejè, ou konprann? Gen yon pakèt moun ki gen espwa sou ou. M konsidere mwen menm pèsonèlman, moun ki fè wout sa yo kòm ewo, kòm de konbatan. Paske pou fè wout la, pou fè wout sa, m tande yo di a. M poko fè l, men m gen moun mwen ki fè l. Ou konprann? Pou sa m wè sou TikTok, pou sa m wè sou Facebook, sou Messenger, se pa moun, konprann? Pou sa m ap wè sou rezo yo, moun ki fè wout sa, se moun ki gen fyèl, se moun ki konbatan. Konprann? Se moun ki konbatan. E si moun yo fè wout la, yo, yo, yo al Ayiti, yo depòte yo Ayiti, donk moun sa yo se pou yo konsidere yo tankou yon ewo, paske se pa yon bagay ki fasil. Se vre yo depanse kòb, konprann? Wi yo depanse kòb, paske pou fè wout la, fòk ou depanse kòb, paske fòk ou, fòk ou mache, fòk ou peye bis, fòk ou pase baraj la, dèfwa moun yo kwaze avèk vòlè, vòlè pran kòb nan men yo, yo sesi, yo sela, donk fòk ou gen kouraj pou fè wout la. Donk moun sa yo, e pou nou, nou, nou konsidere kòm yon ewo, e moun ki t ap tante de seri de bagay, se vre yo pa reyisi, men m panse moun sa yo tire yon leson, yo, yo tire yon leson. Donk m panse pwochèn fwa, y ap deside yon lòt fason oubyen y ap deside yon fason pou yo kapab reyisi. Donk, ou menm, olye w rete w ap ri nan malè yo, olye w rete w ap pale sa w pa konnen, kòman moun nan t ap viv, donk, prefere ou pe bouch ou. Paske jan m di nou an, gen yon pakèt moun ki Ayiti, ki yo voye Ayiti, gen yon pakèt k ap tounen. Donk, vo mye ke moun yo, se vre yo pral rekòmanse, vo mye ke ou rekòmanse, m kapab di, ke ou pa janm kòmanse ditou. Konprann? Paske gen yon pakèt moun k ap ri nan malè moun sa yo Ayiti, yo poko menm kòmanse menm. Men si moun sa yo tounen avèk kòb yo te depanse a, donk menm ke se nan se nan 4, 5 an, y ap rekòmanse. Se sa. Se poutèt sa m fè ti videyo sa, pou m di moun yo tou, pa dekouraje. Donk, se vre ou te pran wout la, ou echwe, Men, pa dekouraje, si w tonbe, leve pou w kapab kontinye batay la. Pou w kapab kontinye, paske fòk ou viv, konprann? Fòk ou kontinye. Pa rete plenyen. Se vre ou gentan, bagay la gentan fèt deja. M pa wè sa, bagay la gentan fèt deja. Men leve, goumen, leve goumen li ye. Konprann? Leve, goumen. Donk, e m swete nou konprann, e m swete nou e aprann konprann moun, lè moun nan fè yon efò, se vre l gen dwa echwe, e paske m konnen gen anpil nan nou se reyisit moun nan ap tann. Konprann? Se reyisit moun nan ap tann, nou pa bezwen konn sa moun nan te fè. Si l te reyisi, nou tout ap di bravo, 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 gouvènman sitou. E moun yo ap pase yon pakèt pwoblèm, sitou avèk bagay kazye jidisyè sa. Malediksyon peyi a swiv ou tout kote. Gen yon pakèt bagay ki swiv ou tout kote. Malediksyon peyi a swiv ou tout kote. Donk m pa vle videyo a twò long. E kenbe fèm pa moli. E nou konnen lavi a e konsa l ye. Ou gen dwa lè w gen yon objektif, ou gen dwa atenn li konsa tou ou gen dwa pa atenn li. E m swete nou bon kouraj, kenbe fèm, pa moli.